manm nan Apostola Ayisyen. Mwen se kòdinatris pawas Notre-Dame du Mont Carmel nan Matapenn. Mwen gen yon mesaj ke n ap fè pase. Gen yon desizyon tout prèt nan kominote ayisyen yo te pran pou yo te fè yon priyè delivrans pou Ayiti nan mwa sa a. Nou kwè ke se yon bagay ki te byen kòdone, san Espri de Dye te fè sa, m pa kwè yo te menm panse a sa. And priyè sa a kòmanse depi vandredi pase, 3 me, li fèt nan chak pawas nan Boston. Premye jou a, 3 me, vandredi, se te nan Mont Carmel. Dezyèm nan, se te Everett, e nan Immaculée. Twazyèm jou la, se te dimanch, tout moun fè l lakay yo. Katriyèm, se te Saint Michael nan Avon. Senkyèm jou nan Kris Wa, yè. E aswè a, n ap nan Perpétuel Secours. Demen, si Dye vle, jedi, n ap nan Somerville avèk Pè Jean Gustave Miracle. Vandredi, lè kardinal la te tande sa, li te mande pou nou vin fini priyè a, ki t ap fini Chelsea. Men li vin mande, li mande nou pou nou fini priyè sa a, kote se delivrans pou Ayiti ke n ap chèche nan Katedral Holy Cross nan Boston. M kwè ke nou tout konnen adrès la, se 1400 Washington Street. E se yon gran onè ke nou santi ke li fè nou. Nou vle monte kri priyè nou vè Bondye, paske nou konnen pa gen soufrans ki pa gen fen. Men an menm tan tou, nou vle fè lidè politik yo konnen ke pandan ke n ap viv Ozetazini, men soufrans frè ak sè nou yo ann Ayiti, se soufrans pa nou ke nou ye. Alò, n ap mande tout moun, pa gen kesyon de katolik, pwotestan, bizango, kèlkeswa sa w te ye. Depi w gen lafwa, ou kwè, ou se kretyen, si w kapab vini jwenn nou nan priyè sa a vandredi. Nou pa mande pou ale lòt kote si w pa kapab. Men vandredi, apati de 6 è edmi, nan Katedral Holy Cross, tanpri vini jwenn nou. Si w ka pote flag ou nan men w, vini. Vini nou fè de bagay ansanm. E nan Mont Carmel, n ap gen bis. Men fò moun nan ta rele demen, si Dye ve, pou li bay non ni, pou nou konnen ke si pou nou pran bis la, si nou pa ka pran ni. Pou moun ki prale, n ap gen bis disponib nan Notre-Dame du Mont Carmel. Men si w pa rele, ou p ap ka ale nan bis la. Demen, si Dye ve, ou ka rele nan pawas la, nan 617 298 0080. Konsa, nou kapab, nou tout ki vle ale, nou ap pake machin nou, nou ka kite l bò legliz la, nan parking legliz la, epi pou n ale nan bis la. An mwen, tanpri, si nou ka fè sa, fè sa. Pandan ke n ap fete drapo nou, pandan ke n ap priye pou Ayiti.